Jodi a nou pran w la, cheri. Sa vle di la, chak jou w ap byen pran swen vant nou. Jodi a e kou pa nou li ye, cheri. Gade, se nou k pran. Nou bay sa w vle. Wi, oh, fè kontan non. Wi. Ou nan konplo a, Dirèk. Ah, bòn fèt, mari. Mèsi, Dirèk. Mèsi anpil. Ou konnen, ou se manman antrepriz la. Hein? Moun tout bon. Moun yo ka fè konfyans. M swete ke tout anplwaye yo pran egzanp sou ou. Men gato pa w, Dirèk. Ah, ou konnen sa, mari. Ou konnen ou menm ou toujou ap pran swen m. Hein? Antouka, chita non, mari. Mèsi, Dirèk. Mari, m sot li lèt ke w te ban mwen an, e kòmsi vrèman se ane sa pou w pran retrèt la? Ah, Dirèk, wi, m oblije. M te fè papa m yon pwomès, se tann m t ap tann retrèt la pou m ka onore l pwomès la. Lè a rive. Mari, m p ap ba w manti, si w ale la a kounye a, gen gwo pwoblèm wi. E mari, m p ap ba w manti, se sou ou m te konte, mari. Mèsi anpil Dirèk pou konfyans ou fè m, men Dirèk, e fò m ale, fò m ale Dirèk. E m sonje aprè lanmò papa w Pè Lavo, anpil moun te kite antrepriz la, men ou menm ou te kenbe mwen. E sa te itil mwen anpil, m p ap janm fin remèsye w. Men sa k ap trakase nou vrèman, m p ap ba w manti, se lavi chè ki gen deyò a, n ap mande w kòman w pral fè. Epi w konnen ti kòb pansyon an, se vre, kab la pa gra, m ap degaje mwen. M konn bagay yo. Men Dirèk, e gon bagay m t ap mande w. Kisa l ye la? Ti demwazèl mwen an la, e li sot gradye la nan inivèsite. E nan administrasyon l gradye. Oh, bèl bagay. M t ap di w tanpri, pou ta lage l bò kote w la pou mwen. Mari. Ou p ap regrèt sa non, Dirèk. Bon, Mari, sèl sa m ka di w, nan moman an nou p ap pran moun. Men, ou ka toujou pote CV l vini. M a fè yon li li epi m a gade kisa m ka fè, ou konnen. Mèsi anpil, Dirèk. M konnen w pa t ap refize, m konn sa. Bon, Mari. Ou p ap regrèt non, Dirèk. Se yon bon tifi. M ap fè l prepare CV a pou l pot pou ou dirèk. Ok, dakò. M ap gade kisa m ka fè. Ok, Dirèk. Ok? Wi. Ebyen, m ale wi, Dirèk. Ebyen, ok. M ap pote yon ti kafe pou ou. Wi, ou konnen kafe a, fò m manje l ak gato, m renmen sa. Ok? M ap pote l pou ou kounye a. Ebyen, bòn jounen, bòn jounen, Mari. Bòn jounen, Dirèk. Ok, kenbe la. Oh, ADM, chak jou se yon pwoblèm rezo. Ah mezanmi, e 2 mwa wi m gen depi m kite travay sa. Chak jou e menm tolalito a, si nou pa banm lèt la nou mèt di m sa wi. Mari m konprann ou, men m pa ka fè anyen paske m pa gen aksè ak fèy pewòl ansyen antrepriz la. M di patwon an sa 3 fwa deja. Men patwon an ap pale nan telefòn la, kou l fini al kote l. Ebyen ok. Tou ale wi. Mezanmi, gade yon moun mwen nan kay la. Chita non mari. Chita non. M kontan wè w wi. Dirèk, kòman w ye Dirèk? Ebyen m pa pi mal non. Men mari, m gon bòn nouvèl pou ou. Oh, ki bòn nouvèl? Ban m nouvèl la non. Mwen li CV pitit fi w la. M wè nou ka pran l an staj kòm asistan administratif. Oh, mèsi anpil, anpil Dirèk. Mèsi. Sa w di m la, ou gen bòn nouvèl pou mwen vre. Esther ap kontan anpil. Mèsi. Se yon bon tifi Esther ye. Ou p ap regrèt non. M kontan sa fè w plezi. Epi, bon, lendi, si l ka vini, l ap kòmanse. Ebyen m pa rete non, ban m al bay Esther nouvèl la. L ap kontan anpil. M ale dirèk. Oh, men, Mari, m kwè w te vin la, ou te gon bagay pou di m. Ah, m a tounen. Kay la e kay mwen. Pase yon bon jounen. Ebyen, pase yon bon jounen. Ok, dirèk mwen. Ok, kenbe la.